Kòman w ye la? Ah, m la. Kòman w wè granmoun nan anlè a mwen la? Eh, granmoun nan la, l ap fè ridikil, li pa vle bay te a. Ah, pa pale konsa, e grann ou l ye deja. Ebyen ok, gade sou telefòn ou pou wè si w wè mon cash moute. Ok, m pral verifye m wè. M pa gad sa, m pral verifye. W ap ban m repons. Ok, m ap rele w. M ap, wi. Bon! Hey! Fò m tou rele baby a pou piknik. Dat l ap mande m pou piknik. Hey! Mèsi matant, mèsi. Oh, m konnen w t ap rele pou ban m repons. Ah, ou jwenn kòb la? M jwenn li, m jwenn li. Men kòb la pou pote bay granmoun nan mwen anlè a demen si Dye vle pou y al lopital avè l. Minit mwen pral fini wi matant. Bon mwen k rele w. Ebyen rezo pwoblèm rezo. Tout tout tout. M wè yo gon pil bèl jeans deyò a la menm. M pral pran kèk grenn ladan yo wi pase m bezwen kèk jeans nèf m plis gen sa pèpè menm. E bagay pèpè m t deja pat renmen bagay pèpè. E sèm nan kache yo pou mwen. Si e te mwen m pa t ap achte yo tou non. Kisa w chaje? M chaje jeans monchè. Ah monchè Lesi w ka tann devan yon lòt nèg ou di bagay sa wap bay wap fè djòlè monchè w konnen devan m ou pa ka fè djòlè m konnen w fè e byen. Ou di w chaje jeans, ou bay m kounye 2 jeans nèg la te gen, gen youn ki chire la, olye l jete l li koupe l li fè l fè yon bout kounye a l gen yon jeans a yon bout, kounye a l al kounye a misye ap vin di m li gen 2 jeans, wap bay lòt nèg djòlè sa men pa mwen, bon ou konnen m konnen w fè e byen. Men ba jeans kanmenm. Ah bon, mwen pa ka di w chaje monchè, 2 a k chaje a epi youn nan yon bout la. Yo, ann kite, ann kite sa menm, ban m di w. E, avè, bon, e pa avè non, yè sa pase. Gen, ou konn mari, mari Stéphanie an. L ap pase ansanm avè l. Men nou baz, l ap pase, kounye a la, men gen lè m pa konnen, yo gen, li gen lè te nan diskisyon ansanm avèk baz 100 fouk lan. Kounye a la y ap pase, kounye a la ti dam nan ap pase, men mari an ret dèyè nèt. Kounye a la lè ti dam nan vin pase devan, kounye a ti dam nan vin bay, men mari an pa gen kontwòl li. Kounye a la m pa konn sa baz 100 fouk gen ansanm avè l. Yo, yo, yo gad ti dam nan fè ebyen yo, yo fout l yon bagay de kou. Pa! En aprè, kounye a baz, kounye a la mari an ret dèyè. Lè mari an ret dèyè, mari an ap obsève. E sa m ap di w lan? Aprè sa, sa mari a fè? E men k ap esplike w. Mari a pa fè anyen? Mari an, m pa t wè mari an fè anyen non. Oh! Ebyen ou pa t ap swiv tout bagay la, men w t al lakay ou menn. Bon, lè yo fin bay ti dam nan kou a, mari a wè yo bay madanm ni kou baz. Li kanpe, epi tou, li pase dèyè do ti dam nan, san ti dam nan pa wè, li vlèk! Oh, ou pa t ap swiv bagay la, monchè, ou pa t wè mouvman sa a? Ban m di w, lè mari an fin tankou vlèk nan do ti dam ki bay madanm li an kou an. Ah, ben, ou te swiv li, erezman, ou te swiv rès la. Ban m di w, tankou m nan gad mwen kote w ye. Men, kounye a la, mari ti dam ki pran kou an, li parèt, li gon jan l vini, li fonse sou gason an, li vlèk dèyè kou l. Wè sa m ap di w lan? Kounye a, tout moun vin nève kounye a. Wè sa m ap di w lan? E vre, tout moun vin nève. Bon, menm mwen m fin nève. Lè m vin wè yo bay ti dam nan twòp kou, menm mwen m antre nan bagay la, m pran lòt ti dam nan. Konsa? Wi menn. Bon, m te nève tou, monchè. Baz, lè l fin pran pil kou sa yo baz, papa l vin vini. Kounye a la papa vini l kare kò l, li louje men l. Talè, talè. Anfan papa te vini, ti dam nan te kouri. Ti dam nan te kouri? Ou pa t wè lè l te kouri a? Li te kouri monchè konsa. Papa! Dodo pa vle vini. Kounye a se mwen ki voye al chache Dodo pou li. Dodo pa vle vini. Dodo! Bon, m konnen w la, ou pa reponn. M konnen w la wi. Depi m wè mayo a la, men mayo a. Depi m wè mayo a la, ou la tou granmoun. Dodo wi. Wap vin pran pòz anndan la. M konn, m wè mayo a la, m konn sèl ti mayo a ou gen granmoun. M konn sèl ti mayo a ou gen, men m wè de a. Sa vle di w la, ou pa ka soti kite. Ou ka soti san mayo. Dodo, ou pa vle vini, e pou byen wi. E pou byen wi. E manje gen lakay la, manje gen lakay la, matant m pa vle kite yo gate. Ou pa vle soti? Kounye a la mwen m ap kite yo. M ap kite yo anpile la, demen maten pou m chofe yo. Ou pa, ou pa. Kòman pou chofe a mwen m p ap manje? Ou la, ou la. E te janm manje vre, bagay ou pran pou matant an m lan, ay bay li.